Hello, bonjou, bonsoir. Kòman nou ye? Kòm nou konnen non an deja, se Vilo. Sa k ap fèt? Jodi a, mwen vin pote yon update pou nou ki sòti nan USCIS. Nou konnen ke mwen toujou ap rele pou mwen, mwen toujou ap rele pou follower m yo. Kèlkeswa sa m jwenn, fò mwen kapab pote enfòmasyon an pou nou. Gen anpil kòmantè ki di ke yo prèske gen 90 jou, alò si 90 jou an pase, kisa ke y ap fè? Alò ke update an USCIS la di ke yo, dosye an kapab genyen 90 jou e plis. Nou konnen kisa sa vle di lè yo di e plis. Sa vle di ke menm lè nou ta wè 90 jou pase, nou pa jwenn repons, nou pa bezwen enkyete nou. N ap jwenn an repons an kanmenm. Kòm mwen toujou di, depi sponsor a te fè yon good job, li te mete tout enfòmasyon yo an san erè, alò ke n ap jwenn an repons an no matter what. Si ke sponsor a te fè yon erè, kòm mwen toujou di, genyen posiblite pou nou korije l. Alò ke kèlkeswa moun k ap follow m ki genyen yon erè, fè m konnen, m ap ede l an korije l. Sa vle di ke nou pa bezwen fè tèt cho, menm lè ke pwogram nan ta ka kanpe, depi se moun nan aplikasyon yo gentan nan anndan USCIS, yo pa ka pa etidye dosye moun sa yo. Fòk moun sa yo pou yo ba yo yon repons an kanmenm. Paske menm lè ou wè yo konn ap ogmante fee nan USCIS, lè m di fee, kòmsi y ap mande, y ap ogmante pri aplikasyon yo. Donk, wè, moun ki te la deja yo, e sa pa janm afekte moun yo, alò ke ogmantasyon de pri a, li toujou pou moun nan, pou moun k ap mete new aplikasyon. Se menm jan pou pwogram an Biden nan, kèlkeswa moun nan ki gentan gen aplikasyon anndan USCIS, menm lè ke pi devan ta gen yon difikilte oubyen apre ke lè prezidan sòti nan court avèk moun ki vle stop pwogram nan, e ke yo ta, vèdik la ta di ke se pou yo kanpe pwogram nan, ou menm ki gentan la, alò ke pa gen danje. Nou menm ki poko mete aplikasyon, fè sa pli vit ke posib, an ka ke yo ta kanpe l. M pa di y ap kanpe l, mwen di an ka ke. Alò ke menm lè ou gen 90 jou oubyen plis ke 90 jou, ou pa bezwen enkyete w, tèt frèt. Nou menm k ap fil pou timoun ki Ayiti yo, toujou fil pou yon granmoun tou, pou nou kapab fè timoun sa vini ak moun nan, paske depi ke li gen mwens ke 18 an, li p ap ka vwayaje e pou kont li. Alò ke nou pa bezwen fè tèt cho, e ke y ap reponn nou kanmenm, jan mwen ke mwen toujou di, menm lè nou wè li genyen plis ke 90 jou. Alò, se sa ke mwen te vin di nou. À la prochaine.